Bonjour, bonswa. Depi nou tande vwa sa, nou gentan wè kiyès ki se Maggie. Nou konnen Maggie nan tout sòs. Sa vle di Maggie vin ba nou yon zen ki vrèman cho la. Nou konnen Jenny Queen te nan yon diskisyon gwo zen avèk Fednaelle sou Facebook la. Ebyen, Jenny Queen afiche yon foto avèk Strong, ta sanble fan Fednaelle yo poko bliye Jenny Queen. Mes amours, ann nou li kèlke kòmantè kote ke yo tap mete pou Jenny Queen. Gen yon kòmantè ki di konsa, m oblije bife non yo, nou konnen non moun yo, vizaj moun yo pa ka parèt. Premye kòmantè a di konsa, fè wè pa dire, se pou yon ti tan. Dezyèm kòmantè a di konsa, misye gen figi mètdam. Twazyèm kòmantè a di konsa, tou de ap douko, tèt kawòt bouda berejèn. Katriyèm kòmantè a di konsa, m ap mande pou l ta kite, nou konnen m pa ka repete mo a nèt. Gen youn ki di konsa, misye sanble ak raketè devan DGI. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, gad koup, gad koup la sou kote a. Mezanmi, bagay la melanje avèk fan yo. M ap vini. Maggie, la pa gen silikòn non, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Byen kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho fan yo adikte m rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original.